Èske w kapab ban nou opinyon pa w? Kòman vwayaj la te ye? E bon, pou vwayaj de Chili a Meksik la, se, bon, vwayaj la te vrèman konplike nan tout sans. Paske premye vwayaj mwen m te fè, m te sot Chili, m t al Meksik. Yo te voye m retounen Chili. E m te retante l ankò yon fwa pou m te ka retounen paske m te vle rive Etazini kout ke kout. M te fè dezyèm vwayaj mwen le 11 septanm. Le 11 septanm, m rive Meksik le 12, m kwè le 13, m al eseye fèmen Etazini. Bon, pa move chans ke yo depòte m, tou sa. E sa fè ke jodi a, m retounen Chili paske peyi m pa ofri m vrèman yon bagay, m oblije retounen nan peyi Chili. Jounen jodi a, ou rantre Chili, men ou te sòti, men ou te chwazi Big Master pou te vwayaje. Èske ou te sòti pa èpòt oubyen ou te sòti nan yon lòt fwontyè? Non, m te sòti pa èpòt, èpòt sa menm, èpòt Chili a. M te sòti paske m te gen so sòti, m gen so sòti pou m al Chili, m gen, m te Pou t al Meksiko? Wi, m gen so sòti. Ok, men èske ou kapab eksplike nou kòman sa te ye, paske nou kapab wè anpil konpatriyòt t ap di ke yo ba yo move tretman lè yo t ap depòte yo a. Bon, kèlke grenn ladan yo, yo te, paske pifò moun yo depòte, yo anchene yo, yo met minòt nan men yo, met minòt nan senti yo, met minòt nan pye yo. Èske ou ka konprann? Bon, mwen, m pa t abitye avèk bagay sa, m pa t janm konn pase nan bagay sa, se te pou la premyè fwa ke m fè yon eksperyans konsa. Li te ase biza pou mwen menm. Bon, pou lòt moun yo, bon, m pa konnen. Paske gen moun tou, yo ki di yo bat yo, men m pa t pase nan sitiyasyon sa mwen. Ok, men ou te, konbyen jou ou te fè anba pon an? Mwen, m t ale le, swa le 12 anba pon an, m fè 4 jou anba pon an. Jedi, yo te rele nimewo pa m nan, nimewo pa m nan ki te 50, 561, m ta, yo t al fèmen m. E kòman ou te viv eksperyans sa a? Bon, pa rapò a sa moun yo te t ap di, mwen m pa t sibi sa yo. Paske lè yo t al fèmen m jou jedi a, e sa vle di, bon, jis aprè, te vin gen move tretman paske plizyè moun ap antre, plizyè moun ap antre, plizyè moun ap vin kòmsi pa gen espas pou moun yo vrèman vre. Men pa rapò a mwen menm, paske m te antre jedi, m te jwenn espas, m te ka benyen, m te ka fè tout bagay mwen nòmalman. E kounya, e kòman ou wè nouvo eksperyans sa oubyen nouvo depa sa ke w genyen nan Chili? Bon, m kwè se yon segond chans. M kwè se yon segond chans pou m retounen Chili. Bondye, gran mèsi Bondye ke m te gen rezidans pou m retounen Chili paske se, m panse m pral fè yon bon depa o non de Jezi Kris. Paske m panse gen travay, gen ase travay pou nan peyi a pou moun travay. E gen anpil konpatriyòt ki di ke yo te bloke swa cuenta RUT yo oubyen kanè yo. Èske ou menm ou te konn itilize yo? Non, m pa t itilize. Paske menm, kòm mwen di w sa deja, mwen m te vwayaje le 11, le 12, m al anba pon. M vwayaje le 11, m al Meksik, le 12, m al anba pon. Sa vle di m pa t viv afè cuenta RUT la pou m al pase nan yon kayelo, tout bagay sa, m pa t viv sa. Paske m te tou eseye pou m al antre. Èske ou te akonpanye avèk kèk moun ki te sòti Chili, ki pa t gen so sòti lè yo t ap sòti Chili? Non, m pa t akonpanye avèk moun ki pa t gen so. Paske mwen m te akonpanye avèk kouzen m, avèk fanmi m. Yo menm yo arive antre, gran mèsi Bondye. Yo menm yo arive antre, sèl mwen menm ki pa antre. Men pandan ou vwayaje, èske yo pa t nan chanj dlo avèk kèk konpatriyòt ki te di ke yo te sòti, pa t gen so ki sòti? Mwen, m gon patnè ki te nan avyon an ki te di konsa ke li pa t gen so sòti Chili a, paske apye l te pran, apye l te pran. Bon, mwen, jiska prezan m poko ka wè l, m pa konn sa k pase. Èske l te di kanè l fini? Li pa di m sa. Jis li te di m konsa e apye li te pran, li te pran wout la. Li vin tante chans li a jodi a. Bon, m pa konn si l pase, m pa konn si l pa pase. Dakò, Adriano, se te yon mesi. Mèsi. Dakò, freo. Donk, nou sot tande temwanyaj yon konpatriyòt la, li menm li te sòti legal. Aktyèlman la, n ap tann on moun ki pa t sòti legal pou nou wè kòman sa ye e kòman eksperyans lan ap ye pou yo. Donk, nou nan èpòt la la toujou pou n kapab fè w viv e nou pral pèmèt ou wè kèlke moun k ap sòti. Pou n kapab fè w viv kòman sa ye.